Non, men kite. Pale kòlèg ou a, tande, pale l. Non, e devwa l. E kote w m vin la? M gon manda m pral fè, ou konnen etanke azèk, e ou menm ki pou pot manda bay moun nan. Wi, m konn sa. Men sa k pase menm? M te kwè m konn ou pa janm nan kote avèk moun nan zòn nan menm. Sa k pase menm? Di m non. Mwen menm m pa ka viv jan de bagay sa yo ankò. M soufri twòp. Men sa k pase? Febli. Kisa yo fè w menm? Yo bat ou di m non. Pito e bat yo te bat mwen, yo te voye dlo sou mwen, yo te voye pipi sou mwen, mwen menm m pa kapab ankò. Ok, men a kiyès ou nan kont la menm? A vwazin nan. Bon, jan m wè w alèz ansanm avèk vwazin nan, sa k pase menm? Kisa w fè l? Kazèk la, e mwen k ap di w, jodi a fè 7 jou, vwazin nan pa janm ban m manje non. Rete! Letènèl pa manje pye moun Letènèl. Sa m fè moun yo Letènèl.